Repliye! Repliye! On lòt sòti! On lòt sòti! On lòt sòti! Ok, kouvri do la, kouvri do la, kouvri do, kouvri do, kouvri do, kouvri do. Sòti, sòti, sòti. Avanse, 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 avanse. Sòti avè l, sòti avè l, sòti avè l, sòti avè l. Sòti avè l, sòti avè l, sòti avè l. Fè vit wi. Gadon kaka mesye. Mete sou, mete sou, mete sou li. Depeche nou. Kote l anlè a? Pouse, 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 pouse. Kenbe, kenbe. Fè vin, fè vin, fè vin, fè vin avè l. Bonjour bonswa la famille avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon village de Dieu ebyen nan moman nap pale la se yon espas ki kazi asyeje par les unités spécialisées de la police nationale d'Haïti je di byen kazi sètadi prèske asyeje men ekoute nan sa nap viv la. Kòm son ki vin jwenn nou, y a un son qui sonne de manière positive. Son sa a sonnen byen, son an odib, e son an m ta kapab di li pote yon mesaj pozitif. Quel est le message? Lapolis ap vanse trè byen sou Village de Dieu. Men ekoute, nou genyen enfòmasyon konsènan lapolis paske mwen mete tout an èv pou wè si m ta kapab genyen kèlke enfòmasyon konsènan les membres du gang de ce quartier. M poko gen enfòmasyon paske nou konnen an kèlke sòt kòman lapolis ap avanse. Men nou poko konnen kòman mesye yo menm yo kanpe pou y ap tann lapolis. Ebyen, di tèt ou ke mesye yo la yo menm, èske y ap mouri ajenou? Non. Yo p ap mouri ajenou. Men ekoute lapolis li menm li pli ke detèmine. Jan m te ba nou enfòmasyon an, se ke e sware vandredi 12 me a, fòs lòd yo kreye anpil panik nan kan enmi an. Daprè enfòmasyon gen plizyè bandi ki ta yo menm jwenn lanmò yo nan echanj de tir avèk lapolis e pami yo, ekoute byen, j'avais pas prononcé ce nom mais je disais Ti Izo. Men y a Peter. Ebyen anpil moun konnen li sou non Ti Izo. Daprè enfòmasyon se ta kouzen chèf gang Izo ebyen nan vilaj de Dye. Ekoute byen. Pa bliye mwen pa renmen afole nan domèn enfòmasyon. Se sak fè sa ka rive m pap fè vyouz. Men m just bay reyalite. Konprann byen wi. Sa mwen mete nan tit yo se yo menm mwen toujou trete. M pa vle fanatik yo al afole pou yo wè mwen mete Ti Izo. Tande byen wi. Ti Izo pou yo konprann ke se Izo Vilaj de Dye. Ti Izo se le kouzen de Izo Vilaj de Dye. Son non se Peter. M kwè misye te nimewo 2 nan blòk Matisan. Peyi a debouche sou yon lojik bwa kale. E bwa kale sa a, ebyen, bwa kale a jere pèp ayisyen an. Bwa kale a bon pou pèp ayisyen an. E se petèt Bwa Kale a ki pral pwouve ke peyi sa a kapab rale yon souf avèk bandi ame yo. Konprann byen. Donk, pou sa ki gen a wè ak Vilaj de Dye, tout kamera nou, tout dwòn nou brake sou vilaj la. Prèske a chak minit gen enfòmasyon k ap tonbe, men nou menm nou la, n ap pote enfòmasyon ba ou jan sa dwe ye. Mwen prale nan departeman di Nòwès, se sa? Sen Lwi di Nò, se nan departeman Nòwès. Tande byen, sa fè 2 zan depi ke nou te konn tande yon bandi, paske, ban m di w yon bagay, depi nèg la ilegal, menm lè l konn kolabore a lapolis ou pa, bandi. Pa egzanp, si w ap pran operasyon k ap mennen la a, depi l genyen de twa nèg ladan l ki pa lapolis, bandi. Èske nou konprann? E misye, misye Ti Rach, nan yon premye tan, misye te fè sanblan ke li renmen popilasyon an. Men par le simple fait ke misye vin ap fè yon seri de menas sou moun yo, e l vin transfòme tèt li an Woben dèbwa. Paske si mwen menm m ap chache foto Ti Rach, m pa ka jwenn li. Sa vle di bagay la te vrèman difisil. Ebyen, jounen jodi a la fò m di nou ke, tande byen wi, a nèg Ti Rach te konn ap batay yo, se de nèg ki te gen sosis yo mare avèk nèg lakwa peris yo. Paske lè w pran yon nèg tankou Zayèl, Zayèl se te degouden ak 50 kòb, m vle nou konprann wi, avèk chèf lakwa peris la, nèg ki konn ap pale kounye a, nèg ki rele Meyè a. Konprann byen. Pi fò nèg sa yo ki te anfas Tirach gen anpil nan yo ki mouri. Men Tirach la toujou. Ebyen kounye a la fò m di nou ke nèg sa yo, gang kokorat 100 ras la, gentan delege yon pil jenn gason la pou antre nan komin Sen Lwi di Nò pou al simen latwoublay. Nèg yo voye yon voice bay Tirach. Pa bliye m di nou Tirach la se yon bandi tou. Voice sa a, mwen anvi pase l wi. Men gen kote mwen prale nan zòn Savann a Wòch. M ap tounen sou Muscadin wi paske komisè Muscadin frape. Zòn Savann a Wòch se dans le département de l'Artibonite. On pakèt kote wi, gen Delann la, Savann a Wòch, men fò m di nou zòn Delann nan gen yon fiksasyon sou li paske depi lè premyè voice t ap sikile kòmkwa Izo ta Delann, ebyen gen anpil bandi ki nan zòn sa vre. Konprann byen wi, gen anpil bandi ki kòmanse ap vide kò yo nan zòn sa. Dayè gen nèg yo orijinè zòn nan. Sa vle di yo gen posibilite pou yo fè lòt nèg vin kache nan zòn sila. Tèt chaje. Genyen yon manm gang Gran Grif. Èske j'ai bien prononncé ça? Gran Grif. Misye al nan zòn Savann a Wòch. Tande byen wi jan m pral ba nou estòria. Misye pran nan Bwa Kale. Gen 3 videyo. 2 videyo kote y ap poze misye kesyon. Epi twazyèm videyo a se kote l ap boule. Yo mete dife sou li. Ki sa k pase? Misye te nan baz Gran Grif, men gen enfòmasyon ki fè kwè tou misye te fon pase nan baz 5 segond. Ki sa li? Misye al nan zòn nan, misye al kache. Men misye ap chache rekonstitye yon baz. Kounye a la a, lè misye vin nan zòn nan, dayè fò m di nou ke pou dosye sa a m goumen anpil paske lè m fèk tande sitwayen an m di ey! Misye se yon egare. Si l pa egare konnen se yon moun fou. Si l pa fou konnen li pran pòz li egare oubyen pran pòz se yon moun fou la pou yo kapab ba l chans pou l pa pran bwa kale. Sinon, li sou. Ebyen, m t al chache gen plis enfòmasyon. Tande byen, lè videyo yo vin jwenn mwen, ebyen, se yon sitwayen ki te nan baz la, epi misye ale anba. Men, moun yo andeyò a kounye a, se de moun ki yo menm toujou ap chache, y ap veye move grenn. Pandan gen de twa nèg anba raje a la, nèg yo ap mache, misye wè nèg yo. Misye di, Mesye, kote nou prale lè sa a? Nèg yo di misye konsa, Monchè, ou konnen, bagay yo rèd, y ap bay bwa kale, se nan mawon nou ye la a, n ap wè kòman n ta kapab frèt tèt nou. Kounye a, misye antre nan lojik la tou. Men, sitwayen sa a te kòmanse bwè ti gwòg li. Li pa sou. Pa bliye, lè w kòmanse bwè gwòg, ou pa sou. Kòmsi ou jwenn yon ti koulè kanmenm. Lè w gen koulè nan tèt ou, gen bagay lè w ap pale kòmsi se prèske se ap yon fyète pou ou. Lè nèg sa di ke mesye enben se menm baz la nou ye, kounye a nèg yo chita. Nèg yo voye achte kleren. Nèg yo ap bwè kleren. Bwè kleren, bwè kleren. Kounye a misye ap bay anndan vant li. Lè misye fin bay anndan vant li nèt. Kounye a la, nèg yo kenbe misye. Yo mare misye. Epi kounye a la y ap poze misye kesyon. Qu'est-ce qui va se passer par la suite? Vous connaissez le reste. Kawotchou, dife, epi yo voye al jwenn, m pa konnen si se Lisifè ou kwa. Tèt chaje. Ebyen fò n di ke nan entèval la genyen komisè Muscadin ki frape fò. Genyen yon endividi, non li se Mackay Christopher oubyen Christopher alyas Ti Bebe. Misye mouri nan Miragwàn, presizeman nan lokalite Sen Michèl, kote li te 10 è nan maten samdi a. Mesye sa se yon prezime asasen polisye Mackenson Printemps ki sòti nan 25 èm pwomosyon, daprè komisè Jean Ernest Muscadin, sa li bay nan jounal FCN Haïti. Ti Bebe se yon manm gang 5 segond ki gen nan tèt li Izo ak Manno Vilaj de Dye. Daprè chèf pakè Miragwàn nan, prezime kriminèl sila te al refijye nan Fondènèg, li te akonpanye bandi pou lavi, deja stope pa komisè Muscadin, sa fè 2 jou. Tèt chaje. Madichon nan dèyè bandi yo, bandi yo ap kouri agoch, ap kouri adwat, m te di nou, gon bagay k ap rive, nou pa t janm pran sans sa m te di nou an. M te toujou di nou sa, m te toujou di pèp ayisyen, mwen menm, bandi fè m retire anpil zòn nan jewografi m. Men kisa m te di? M te di an retou, lè yon nèg ou se bandi, ou fè moun retire anpil zòn nan jewografi yo, men konnen byen ou menm, gen anpil zòn ki pap ka nan jewografi pa w la. Enben, se sa n ap wè jounen jodi a la. Gen anpil nèg la a k ap pran zòn pwovens, men yo bliye si zòn sa a pa t kapab nan jewografi yo. An? Zòn sa a pa t kapab nan jewografi yo. Osi senp ke sa. W ap fè moun kite Site Solèy, w ap fè moun kite anpil lòt zòn, ebyen, ou konprann se tout zòn k ap nan jewografi w? Jamè. Antouka, mèsi la fami, kòm toujou, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mwen di ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!